Wouch, mezanmi, nou wè deviz Jesifwa, se pou fè w ri. Depi gen ri, gen dyalòg, ak dyalòg, nou ka reyalize anpil bèl bagay. A wi! Ou wè lè yon moun ap fè yon moun ri, bagay sa si tèlman serye, pa gen griyen dan ladan. Antouka, mwen pa dakò bagay sa non mwen menm non. Jan m pè kò m. M pa dakò non mwen menm non. Kounye a la, pou yon nonm viv, il faut ke w al aprann fè karate, pou w al aprann fè bòks, pou kase djòl lavi. Se pa manti non, pou yon nonm viv, il faut ke w al aprann fè lit chavay, pou fout batay avèk lamizè. Vye frè fò pa dekouraje, si lavi ap pran w a kout pye. Mwen konn mizè a di se vre, men move van va sispann soufle. Lotrejou san m pa al antrene, m al pran pòz eklere, m wè lamizè, m parèt sou lamizè, m ay fè esplikasyon. Lamizè fout mwen sabò. Taw! M tonbe anwo bounda. M kanpe, m leve, m rale yon Jackie Chan anwo lamizè. Lamizè pran m, li fese m atè. Nan m al bouske lavi, gade kijan semèl machwè m fin desemele. Gad kijan fèy figi m fin detenn. E m pa wè kijan m ap viv. Bondye gade mizè m. Lavi m te dwe fè sans, m twò pre grann pisans. Lotrejou ay fè vye lese frape avèk lamizè, m gen 4 a 6 grenn dan krache. M vin sanble ak yon bèt lèd. Antouka, pito m lèd, mwen la. Wi, pito m lèd, mwen la. Jesifwa, nan pale bann vye pawòl dwat e gòch ou sa yo, ann parye w gen pou leve kouri. Men anvan w leve kouri an, ban m chans pou Sifwa al fini klas li, tanpri. Ah, Tina, ban m van m al Lagonav. Ba w chans pou Sifra al fini klas. Sa i pray itil li apre fini klas sèlman? L a pray chita tann lamann di syèl, l a pray chita tann pwa tann, pandan ke peyi an poko gen travay pou yon kategori. Depi m ti kat lekòl, m t ap etidye san kontwòl. M te etidye Ayiti, plase ann Amerik. M kontan m wè grann pwisans lan plase ann Amerik. Vwazen, kijan m fè vwazen grann pwisans? M wè m nan tèl sitiyasyon. Wi vre, jan bèl kreyòl, bèl franse, bèl angle ap pale nan peyi isit. Kilè ap gen travay tribò pa bò pou ti bourik la kapab jwenn yon soulajman? Nou rele djab pou n wè kisa n ka fè. Genlè djab menm pa ka fè. Se sèl Bondye pou ki di yon mo nan sa. Ap gen travay tribò babò. Men se lè yo va mete chak moun nan plas yo. Wi, se lè yo va sispann fè foutbolè jwe tenis. Ou tande? Èske ou tande la, Tina? Wi, se lè ke yo va bay tayè a fè chemiz. Se lè yo va bay kòdonye fè soulye. Se lè ke yo va sispann fè agwonòm vin travay lavil. Se lè sa a ap gen travay tribò babò nan peyi Dayiti. Wou, Jesifwa, ase! Pa mete pou mwen, m a mache. Non, se pou m mete pou ou. Ou pa fèt kareman pou di bon chans sèlman pou Sifraël fini klas. Sa k fè w pa di pito bon chans tou, apre l fini klas la, pou l al aprann yon metye nan yon inivèsite, menm si l pa ka aprann yon metye nan yon inivèsite, pou l al aprann yon metye nenpòt lòt kote menm. Se a lekòl ou aprann yon metye pou reyalize. Menm si w ta ka aprann fè laye, si w ta ka aprann fè soulye, si w ta ka rive fon egwi, mezanmi, tout sa se travay li ye vre. Lè sa i p ap bezwen tann se gouvèlman pou l di, ban m yon djòb. Antann la, Tina? Lè sa, metye m rele m pa m. Malere k pa lekòl, travayè san pawòl, se richès, enterè, gwo mouche. Oh, oh! An palan de metye, ban m bat vant Sifrayèl. Sifrayèl! Sifrayèl! est-il, papa? Kiki. Ok, nou pral frape, non? Bon, apa li. Bon, ti gason sa, tout lajounen se pran pòz machin, kondi, kondi, kondi. Ou li polis nasyonal yo poko fout an kontra avè w? Non. Yo pa fout an kontravansyon. Eh wè, li pa menm gen lisans, non. Lòt jou nan kondi, kondi konsa, epi frape yon gwo bis k ap fè kap Pòtoprens. Oh, oh. Epi kraze tout djòl bis la. Epi l ale. E pa ti istwa, non. Sifwayèl pandan li fin frape bis la, li kraze djòl bis la. Kounye a polis nasyonal dèyè l pou yo arete l. Oh. Oh, mezanmi! Sifwayèl peze yon gaz. Sifwayèl gaz, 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 sifwayèl ale, epi gon polis ak yon ti machin ble e blan. Mezanmi! Li teke sifwayèl, ta, ta, ta. Lè l wè polis la vle pran l. Epi sifwayèl rantre yon katriyèm. Sifwayèl rantre nan lagon an, bò bannann mwen an. Nan jaden an, wi. Epi lè li rantre nan jaden an, nan bannann nan, kounye a machin nan pa ka rantre. Non. Kounye a la, polis la blije gade sifwayèl k ap fè vitès. Nan lagon, wi. W a di se yon reken. Sifwayèl, chi, chi, chi. Epi lè m parèt, epi m wè l anba bannann nan, lè li pase. Epi fil fè a kenbe l nan mouda pantalon. Ah. Pandan fil fè a kenbe l nan mouda pantalon, m tande sifwayèl di, wi, lage m kapo, lage m kapo. Oh. Epi, polis la byen lwen, wi. Fil fè kapo a? Fil fè, wè. Wè, tout mouda li chire. Ah. Mezanmi, ki kalite koze sa, hein? Ou antann li? Hein? Ah! Men, bon, sifwayèl, kote w fè yo soude antèn sa pou ou? Sou ray la. Ah, se pa boule y ap soude l. Non, se yon ti dam ki te la ki boule ak zèklè dife. Mezanmi, bon, e pa nou pèdi ti pitit la. Adje, bon, m fin pèdi pitit la, wi. Tout lajounen se foli machin, kondi, se bonm, bonm. Ou pa menm fout gen kawotchou. Epi m ap mande si pikan pa bezwen. Li mèt wè nenpòt rakèt, se rantre la, bonm, bonm. Gen lè pikan yo pè bri motè. Oh, Senyè. Ki metye w? M ap pale avè w wi, sifwayèl, ki metye ou renmen? Mwen, metye m renmen, se tayè ak kòdonye. Tayè, kòdonye? Wi. A fout fasolè. Kiki. Bondye, men sifwayèl. Latina. Sa w gen? Ou cho twòp. M cho? Ou fout cho twòp. Kòman m fè cho an? Ou te fè se konn ap anmède m. Kounye a ou pa wè nan fè timoun, fè timoun. Ou pa wè kounye a ou fè yon ti machin. Oh, oh. Ou mèt kanpe pou mwen, wi, manman nan fè pitit. M pale w. Lòt semèn, m a wè w ap ban m yon ti avyon. Kanpe pou mwen, manman. E vre, yon timoun pa ka vin fè tele. Oh wi, tayè, kòdonye. Men non, Jesifra. Timoun nan lib pou l chwazi metye k fè l plezi. Men non, timoun nan pa ka gade griyen je l tout lajounen, li wè chemiz ap rantre nan pèpè. Li wè soulye menm ap manifeste nan pèpè. Kounye a, li di pou l al aprann tayè ak kòdonye. Li pa di ti lonmèad. Kounye a, m ta ka di l al aprann yon lòt metye, l a fache. Kounye a, m ta ka di l al aprann fè kasav. Oh! Ok, green, ok, green, Kasav. Ok. Kon m di sa, w avèk konpayèl ou yo tonbe ri. Ok, green dan nou, green dan, yeah, yeah. Yeah, ok. Wi, wi, ri non, ri non. Nou mèt ri. Gade, n ap ri. Se sèl kasav, wi, yo poko enpòte isit. Konnen si peyi vwazen an pa kòmanse voye kasav ba nou, nou sèlman bay agrikilti a vag. Enben, se konsa l ye, wi. Ebyen, se pou Letènèl di mo pa l nan sitiyasyon. O Letènèl, jiskilè n ap sispann fè pelerinaj nan fènwa? Ban m yon ti limyè souple. An palan de fènwa, lòtrejou m ay fè yon pelerinaj sou wout nò, m pa wè klè. M ay fè yon pelerinaj sou wout sid, m pa wè klè. M ay fè yon pelerinaj sou wout lwès, m pa fin wè klè. Ou menm ti ap soutni m, fè m wè klè non souple. Ban m yon ti limyè, twòp blakawout. Ban m yon ti limyè mèt, ban m yon ti limyè pou m wè sa k ap pase. Lè m fè sa, m ay fè yon pelerinaj sou wout lès, san m wè ap fè frè m yo pase nan koupe pye sik. Oh, oh! Oh, Jesifra, tann mwen. Sa yo rele koupe pye sik lan? Pran tèt ou tande, monchè. Dan ri malè a. Kòman? Sa k pase w konsa? Pou m di koupe pye kann? Hein. M di koupe pye sik. Ala tray! Wi, Jesifwa, sa se yon tray vre. Moun ki kalifye ladan l pa ka viv ladan l. Enben, se konsa l ye wi. Se bwa nen long k ap byen mennen ladan l. Kèt. Santi m ap fini pou jan m ap malmennen. Si Bondye t ap gade sa n fè, pa t ap gen yonn nan nou k rete sou latè beni. Gen lè n pa louvri je nou pou n wè jan jou ap kouri, nou nan dènye tan. Ou te panse peyi Dayiti se t on dous kokoye? Ou ta pral vin manje san w pa t bezwen kriye? Enben, se konsa l ye wi. Enben, se t on ti chen tou chèch ki t ap tann ou ansanm ak on bourik ki chaje ak dezesperans. Ki koze sa? Yon bourik chaje, yon bò gen dezesperans, lòt bò a menm gen lespwa. Mwen menm sa m t ap fè? Bò ki gen dezesperans lan, m t ap jete l. Lòt bò menm ki gen lespwa la, m t ap kenbe l. Paske lespwa fè viv. Ala dinya! Depi m piti m tande pwovèb sa, lespwa fè viv nan tout rankwen. Toutan, chak moun ki parèt, o, lespwa fè viv. Zafè lespwa fè viv sa, si yo te fè l pou nou, Ayisyen, nou t ap lwen. Koute non, ki sitwayen sa k ap pale konsa? E pa manti non, nou t ap lwen, lwen, lwen. Nou t ap fout depase Jeremi. Nou te ka rive jouk bò zòn Wanament. Bon, Jesifra, bourik la sitèlman bouke, l ap rakle, li vle tonbe. Men, si l tonbe, n ap pèdi l. Nou pa ta renmen pèdi l. Ladina, bèl fanm kreyòl mwen, mwen menm avè w sèlman pase pou n soutni ti bourik la. Kounye a la, se pou n rele sekou, pou n di o Bondye, nou gen yon bourik ki chaje anba chay, k ap rakle, li prèt pou l tonbe. Si l tonbe, n ap pèdi l. Bondye, kisa pou n fè? Hein? Oh! Ladina. Sa w gen? Kòmsi m wè Bondye. Sa? Ah? Wi, Bondye, kisa pou n fè, hein, souple? Oh! M wè Bondye. Tande. Fèmen ti fèy bèk ou. Wi, Bondye, kisa pou n fè? Mete m ajenou? Hey, bon. Pa gen pwoblèm, Bondye. M pale ak Bondye. Bondye di m, se tèt pou n met ansanm. Ladina. M pale ak Jezi. Jezi di m, sispann youn tiye lòt. M pale ak Letènèl. Letènèl di m, sispann chen manje chen. Men kisa pou n fè? Kisa pou n fè? Kèk. Moun, se laperèz ak lamizè ki fè lavi yo tounen on lanfè. Epi yo pa konn sa pou yo fè. Grenn bal nan nwit fè yo fè kè. Kisa? Sispann chen manje chen. Men atansyon Bondye si m ap di w sa, nou pa chen. Oh oh! Hein? E n pa konn sa pou n fè. Gade yon ti bout tè, rele n chè mèt chè mètrès, pa ka antann pou n viv ladan l. Nou rele dyab pou n wè kisa n ka fè. Genlè dyab menm pa ka fè. Se sèl Bondye pou ki di yon mo nan sa. Bondye, s on sèl bagay m ap mande w, di m non, jouk kilè w ap desann lakay Ayiti pou vin met on fren nan nou? Paske mwen ki mwen, m pa gen fren. Pafwa m konn tonbe kouri, kouri jouk lakay m ay kanpe. Ou gen fren w al kanpe lakay ou. Gen lòt ki pa menm ka kanpe. Oh oh! Men Bondye! Oh! Bondye ale. L ale? Enhen, l ale. Ah. Antann, kòmsi m wè lòt bagay. Kiyès sa? Kiyès? Satan! Oh oh! E pa ou m te vle. Bon. Tande. Hein. An m tande w ap pale a Bondye, w ap mande pou l desann pou l vin met fren nan nou. Hein. Mwen menm si m te li menm, Hein. m t ap desann fren sa a, m t ap fout tiye tout moun. Poukisa kè nou di? Pouki dismin nan fwon ou vle kraze brize? nòmal, m deja pase mizè deja. Ah, Natina, poutèt ou sèl ap pase mizè. Pou w ap di Bondye pou l desann pou l tiye tout moun. E sa yo k anfas ou a? Ah, koze pa yo. Felisitasyon, ravèt. Kiyès w ap vin trete ravèt la? Men non, se ravèt ou ye, si w pa ka manje, w a gate. Paske poutèt ou sèl ap pase mizè, kounye a ou vle pou Bondye desann tiye tout moun. Mèsi anpil, tande, rara. Ou tande, vèvèt. Jesifra, ou gen rezon. Ti bourik la anba chay, l ap rakle, li vle tonbe. Ann al wè si n a delivre l. Nadina, m di w mwen menm avè w sèlman pase pou n soutni ti bourik la. Nan goumen antre nou de je n pete n pa menm wè si kontra latè doubout. Tout priyorite n se pouvwa, lajan ak anpil boubout. Bagay sa, kou m ap reflechi l, santi m ta rele anmwe! Gèt! M pran twòp gwo kagann nan plat mi lamizè! Papa tekelizou, tekelizou papa, nan pale bann pawòl sa yo, ann parye y ap pote w ale. Yo mèt fout vin pran m kounye a pote m ale, depi yo p ap fese m atè. Yo mèt vin pran m kounye a, bouskile m ale. Depi kote y ap mennen m nan, m ap jwenn manje, m ap jwenn travay, m ap fout jwenn sekirite. Lajan prete li gaspiye, pifò moun toujou pa ka manje. Ret anpil dèt pou nou peye. Vin fout pran m kounye a, bouskile m ale. Sou sèl kondisyon, pa fese m atè. Ah non, Jesifra, sèt fwa si ou rantre twò fon. Ah, ou di m rantre twò fon? Wi. Kòmsi ou ta vle di m fon ti bak? M bon la? Se ou k pou di m, manman. Tande m, Jesifra, kounye a la, twòp pale anpil. M te prepare yon ti lasoup pannad pou ou. Ann ale w al pran de kiyè, apre n ava al kouche fon ti lanmou. Sa w wè? E apre? W ap bliye kèk bagay, monchè. E apre, kidonk menm grangou an retounen ankò nan kò mwen? Kidonk, menm tayo grate a retounen ankò nan kò m? Ou wè ti chante sa, m p ap janm sispann chante l. Ki ti chante? An, ou pa konnen l, Latina? Non. Chante l pou ou? Mè wi. Alò tayo grate, se tayo mazanbèl. Menm grangou a retounen ankò nan kò a, wi. Ann ale non, Jesi, ann ale. M pa vle! Se pa sèlman bourik la ki bouke, m bouke tou. Chak jou se yon lasoup pannad, lasoup pannad. Jodi a m vle diri madan Gougou sa kodenn. M pa t fèt sèlman, m te sikre bout anba ti vant a Seli Wòz, Solena, ansanm avè w Latina. Jodi a m bezwen manje, ban m manje m boure. Se sa k fè gen grangou nan peyi agrikòl. Se paske twa ka agwonòm yo al gonfle lavil. Si m te fin manje, m pa t ap bay bezwen yon flanm solèy cho, ay fout boule kawotchou, pa bon pou sante m e pou sante yon lòt kamaradri. Ala tray, papa. Non, apre sa, epi yo pa manje menm. Tande, m ta renmen konnen ak ki moun w ap rablabla konsa, wi. Fò w ta di m ak kiyès w ap pale konsa. Anben, ki fè m ap pale konsa, se paske grangou ban m twòp palavire, m pran twòp kalòt souflèt cho nan men sa k fè m tò, ki refize ban m sa m merite. Bondye gade mizè m yo. Lavi m te dwe fè sans, m twò pre grann pisans. Kounye a la, m pran twòp bouskilad nan plat men lamizè. M ap pral nan Loni. M ap pral nan Loni kounye a! Paske Loni pa ka la lakay pou m ap grangou. Men sa k fè gen grangou nan peyi agrikòl, se paske twa ka agwonòm yo al gonfle lavil. Sa pa ka fèt! M ap pral fout nan Loni. Enben, ban m tou pwofite al avè w. M ava al rekonèt mesye yo rele Loni an. Sa w gen? Nadina, w ap koute m bèl fanm kreyòl mwen. Wi, m ap koute w. M ap pale w de Loni. Dakò? Loni se yon òganizasyon ke tout nasyon makònen zo bwa tèt yo ansanm. Koute non, ki sitwayen sa a k ap pale konsa? Sela siyifi yo fòme Loni. Loni la pou lè yon moun gen pwoblèm kou de fòs, ou gen pwoblèm ekstraòdinè. Sela siyifi w ay nan Loni. Tankou mwen avè w la, nan fwaye nou la, nou gen pwoblèm, N a pral nan Loni. Oh, oh! Se lite pou lite, kanmarad. Si nou ta vle on bagay chanje, fòk nou pa rete gade. Ah bon? N a pral nan Loni kounya? Tande m. Si se konsa, ban m rele Sifrayèl pou l pote on plim avèk on mòso papye. M ap ba ou tout revandikasyon pa m yo, w a ba yo pou mwen. Pa de pwoblèm. Sifrayèl! Sifrayèl, faites plus rapide. Veni avèk un fèy de papier oubyen une plume. Kiki. Ou mèt te vini te fout on konpa dirèk, wi. Men se vre, ou di mwen, ou di nou tout lajounen fout gen foli. Men fout ya. Mezanmi. Kote, wi, tonnè Bondye, ke m mande Bondye franchman, m fè sèman sou vi m. M gen m fout on sèl ranpwonno kout chaplèt. Ou kwè? Non, sa se on fèy an tèt. An tèt. Parole de la Tina. Ah non, se fransè k ap pale, m pa ka di la Tina. Parole de la Tina. Pou òganizasyon Loni. Pwen tirè. Bon, premyèman, w ap di Loni pou mwen. Gade, Latina Atandi, ou pa bezwen pè. Ou mèt pale kreyòl ou vle, nenpòt mo kreyòl ou vle, ou mèt anplwaye l, mwen, m ap tradi l an fransè. Tu konprann? M konprann byen ke Loni pa fin konprann kreyòl la. Paske si Loni te konprann kreyòl, nou t ap chaje manje isit. Se sa k fè gen grangou nan peyi agrikòl. Se paske twa ka agwonòm yo al gonfle lavil. W ap di Loni pou mwen, Sifrayèl te gen de tenis, toulède chire. O, o, o. Ale! Gade yon revandikasyon. Wi. Latina a di Loni ke Sifrayèl avait deux tennis, tous les deux chire. Chire se kreyòl. Ou pa ka vin antre la, lè w chire ou twò lèd. Oh, oh! Sifrayèl avait deux tennis, tous les deux enfalés. Si ke Loni pa kapab anvoye les deux tennis, anvoye plito ce de caoutchouc 15, paske Sifrayèl est composé de deux parties. Premièrement, kretyen, dezyèmman, machin. Pwen tirè. Bon, dezyèmman, w ap di Loni pou mwen, mwen gon sè m andeyò ki gen twa dan pike. Pou Loni kapab fè loperasyon pou mwen. Oh, oh. Wouy! Eh, Loni antrave ak Latina. Latina a une sœur en dehors qui, oh non, en dehors se kreyòl. Wi, Latina a une sœur à l'extérieur qui a trois dents piquées pou ke Loni fè yon va anndan fèy djòl li pou y fout dechouke dan yo. Pwen a la liy. Ok. Twazyèmman, w ap di Loni pou mwen, mwen gen yon kouzen m andeyò ki gen maklouklou pou l kapab fè loperasyon pou mwen. Ala kote gen koze, papa. Gade yon revandikasyon! Ay! Loni antrave tout bon ak Latina. Ay! Alon vye Latina ak on bon Loni. Eh! Latina a un frère. Kouzen m di w, papa. Excusez-moi. Latina a un cousin à l'extérieur qui a un gros grenn pou ke Loni anplwaye lafòs pou y fout eklate grenn nan. Oh, oh, papa, yon vye ti grenn konsa pou Loni anplwaye lafòs? Si grenn nan ap fè wondonmon. Kiki. Sa k anpeche w a fè yon kolizyon? Y a kraze, y a se gason enbesilite konsa. E tout lajounen se wonm, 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 wonm. Bon, pou fini. Ah wi, fini. Ok. W ap di Loni pou mwen, vini pran m ak tout fanmi m, pati avè m. Epi, si gen tan, ti bourik-la délivré. Ayiti nan tan lontan, se te pèl dèzantiy. Nan fè twòp dilatwa, tounen pèn dèzantiy. Tan ke nou fè dila a twa, pito nou fè l a nou 11. Omwen chak depatman va jwenn kina yo nan dila. Men, m pa ekri revandikasyon sa, paske Kòman? Ou gen foli ravèt twòp. Paske si ou pa ka kounya la pou wè, pou di Loni pran w ak tout fanmi w, pi m pou lòt bò. Epi si gen tan la delivre ti bourik la. Kòman, ou pa vle m pati? Men wi, se nou, wi, sila yo. Nan pran pòz ravèt, si n pa ka manje na gate, renmen plenn djakout nou sèlman ki koz ti bourik la bouke a. Gade yon ti bout tè, rele n chè mèt, chè mètrès, pa ka antann pou n viv ladann. Nou rele djab pou n wè kisa n ka fè. Gen lè djab menm pa ka fè. Se sèl Bondye pou ki di yon mo nan sa. M p ap fout ekri l. E vle ou pa vle m pati? Bon, e pa sa di non, ou vle pati, ou gen viza? Oh, oh. Gen lè, ki afè viza w ap vin pale m la? Gen lè ou pèdi yon premye. Kouman? Viza se pou moun ki rete lwen. Oh, bon, m rete la nan bouch èpòt la. Oh, oh. Se annik leve, fè malèt mwen, epi travèse, monte avyon, epi vwayaje. Nòmalman. Oh, oh. An, men Landine, ou t ap wè tout moun la abite devan èpòt. Ay, ay! E Landine di pa bezwen viza paske li rete tou pre èpòt. Men wi. Menm si ou rete tou pre ayewopò, m konnen, m sonje se mwen ki te vann yo ti bout tè. Ah, pou ap vini. Pou te agrandi èpòt la, pou avyon te banbile. Men m pa ka gade sa. Kounya la pou di pa bezwen viza pou ale. Men se nan wout nasyonal ou prale. Se tout jounen, wi, avyon ap paweze sou tèt kay nou. Epi? Epi kounya pou m ap vwayaje, pou m gen viza? Wi, paske ayewopò se vwazen w. Ah. Ay, ay! Piske Ladina rete ayewopò, li pa bezwen viza. Ay! Viza se pou moun ki rete lwen. Wi. Mwen, ou konn sa m panse w ta pral di? M panse w ta pral di pa gen lòt solisyon, piske w rete devan èpòt la, se mache, mache, epi moute avyon, epi yo fout pat ou atè, wi. Ay, ay! Ou wè, si sa w di a se te vre. Tonnè kraze m, m konnen tè la ta pral vann pa kiyè. Pou moun paske li rete devan èpòt, li pa bezwen viza. Ou wè bagay sa, m p ap janm sispann reflechi l. Kisa l ye? Zafè viza sa. Kounye a la, m chita la devan fèy papye ble e wouj, m ap eseye panse yon lavalas pawòl. Wi, m chita la devan fèy papye ble e wouj, m ap eseye reflechi yon kantite koze ki lè m pa bezwen viza pou m al nan lòt peyi etranje, tankou yon popilas lèzòt k ap rantre san viza. Ban m yon ti limyè, ban m yon ti limyè pou m wè sa k ap pase. Kèt! M chita la, devan fèy papye ble e wouj, m ap eseye reflechi yon lavalas pawòl. Èske Sonthonax te gen viza pou l te penetre nan peyi m nan? Non, m p ap kontinye pale bagay sa. Si m kontinye pale l, m a fou. Ou gen pou fou vre, wi, devan lasosyete. Ladina, vouzan, 3 fwa pa jou. Nan peyi k ap soufri, se tout pwoblèm mwen. Se ou menm ki ta tout espwa pou sipòte mwen. E poutan, se ou menm k ogmante malè mwen. Mioud, 21 fwa pa semèn. Inèdtan 18 minit 45 segonn 17 frèm. E si m koute kòlè, mwen va fè twòp malè. Si mwen koute kòlè, mwen va fè twòp malè. Ki lasosyete sa w ap di m la? Se fout lasosyete lougawou! Nou rele djab pou n wè kisa n ka fè. Gen lè djab menm pa ka fè. Se sèl Bondye pou ki di yon mo nan sa. Oubyen se sosyete kote yonn ap fout tiye lòt? Di m non, Latina, èske se sosyete kote yonn ap trayi lòt. Di m non, Latina, èske se sosyete kote youn ap pije lòt? Latina, èske se sosyete kote youn ap fout fiziye lòt? Paske zòt ba w yon revòlvè pou fè ou fè sa ou pa dwe fè. Latina, di m non, èske se sosyete kote youn ap pike lòt? Di m non, ase! Lasosyete, ase! Ase! Koute mwen, koute mwen, nan sosyete fòk nou pa wont denonse. Epi tou fò n pa janm pran pòz nou dakò ak vye bagay nou pa vle aksepte. Bon, kounye a la, m pran twòp bouskilad nan plat men lamizè. M pral nan Loni. Wi, m pral nan Loni kounye a. M pral nan Loni. Papa, sa w pral di Loni? M pral di Loni konsa, Sifwayèl pou i pale ak minis kilti la, menm si i pa ka ankadre nou an fè a fòje, menm an bwa, la ankadre nou, atis ayisyen. E si sa pa fèt, m ap envite tout atis ayisyen nan grèv grangou. M ap pase 6 mwa, 7 jou san manje. Mwen, m soufri èni, m a manje de fwa pa jou. Ala kote gen koze, papa. E wi, wi. Pou yo fout manyen ankadre nou. M pa ka fout gon atis ayisyen ki sitèlman gwo nèg konsa pou i mouri poutèt yon kòb pou l ay fè yon operasyon chirijikal pou li. Enben, se konsa l ye, wi. Tout sa yo m ap fè la, m konnen se pou gremesi. Genlè se yon konbinezon pou yo fout toupizi atis ayisyen. Enben, se konsa l ye, wi. Kanmarad. Si nou ta vle yon bagay chanje, fòk nou pa rete gade. Lasosyete, ase! Ase! Lasosyete, ou fè m moute mòn pi atè. Lasosyete, ou fè m fout desann mòn Pilbowo. Lasosyete, ou fè m fout desann mòn Tapyon. Lasosyete, ou fè m moute mòn Kabrit pi atè. Lasosyete, ou fè m moute yon seri de gwo pye kokoye Laplenn Dinò, gwo soulye m nan. Lasosyete, nan sosyete a kounye a, m vin wè m fout tounen yon vye move atis ke yon minis kilti meprize san ba l sa l merite. Kyèt! Lasosyete! Ase! Ase! Poukisa se nèg yo fè soufri? Poukisa se nèg yo fè sòt? Poukisa nèg pa ka manje? Poukisa yo mande lanmò? Bon, Jesifra, ki koze lougawou ap pale nan kay la gwo midi an? Ou pa remake peyi Dayiti, se tankou son lyon k ap mache, kraze, brize tout sa l jwenn sou gran chimen l. Lè solèy kouche pa bò lakay, se fyèl k ap desann nan kè. Bondye gade mizè m. Lavi m te dwe fè sans, m twò pre grann pisans. Latina, menm si w tande kraze brize, m p ap janm bay lamizè legen. Se pou m fout kontinye kase djòl lamizè lajounen tankou lannuit. Vye frè, fò pa dekouraje si lavi ap pran w a kout pye. Mwen konn mizè a di se vre, men move van va sispann soufle. Se pou m kontinye goumen avèk lamizè, paske vi m dwe chanje, soufrans mwen dwe soulaje. Bondye gade mizè m. Lavi m te dwe fè sans, m twò pre grann pisans. Se pou m fout frape lamizè toupatou, se pou m fout li kou nan tout twou. Paske si lavi a pa te di, yon atis ayisyen pa ta bezwen redi pou l twouve sa yon minis kilti dwe l. Si lavi a pa te di, pèp ayisyen pa t ap bezwen redi frape l king, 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 king pou jwenn manje nan peyi agrikòl. Men sa k fè gen grangou nan peyi agrikòl, se paske twaka agwonòm yo al gonfle lavil. Lasosyete! Ase! Ase! Chè onorab dirijan, wete n nan konfizyon. Espri n plon stabilizatè pou n soti nan angwas. Chè onorab dirijan, kenbe n nan konfizyon. Peyi m gen twòp machann malè, chaple de fabrike doulè. Tande m, Jesifra, fò w pran prekosyon, ou ap lite pou sa ki bon, pèsonn pa vin ede w. Ha! Lòtrejou, pandan m ap fout goumen ak lamizè, m ap fout lamizè sabò, lamizè ban m sabò, m fout lamizè sabò, lamizè ban m sabò, m pou, m pouf, m pou, m pou, m pou, m fout pou, lamizè pouf, m fout pouch, m fouch, m fach. Epi m wè se Bondye parèt anfas mwen ki kanpe bwap. Bondye di Jesifra, m pa t ba w men w pou te batay. Epi touswit, m reflechi, si m gen pye, se pou m mache. Si m gen men, se pou m travay. Jouk kilè sa va rive lakay? Nan goumen antre nou de je n pete, n pa menm wè si kontra latè doubout. Tout priyorite n se pouvwa, lajan ak anpil boubout. Enben, se konsa l ye wi. Si m gen pye, se pou m mache. Si m gen men, se pou m travay. Lasosyete ase! Bon, kounye a la, m santi tout sa yo m ap di la, m wè kè m ap sote. Gade yon ti bout tè, rele n chè mèt, chè mètrès, pa ka antann pou n viv ladan l. Nou rele dyab pou n wè kisa n ka fè. Gen lè dyab menm pa ka fè. Se sèl Bondye pou ki di yon mo nan sa. Le plus grand remords que j'ai eu, c'est de n'avoir jamais gouverné le pays tout entier durant les périodes du coup de force. Ala kote gen koze, papa. Et je me sens capable de prendre des mesures nécessaires afin que ce peuple puisse bénéficier d'une manière systématique et d'une manière générale, sans faire de pléonasme. Premièrement, la liberté. Deuxièmement, le travail. Troisièmement, la paix. Quatrièmement, la santé. Cinquièmement, la manjay. Ala tray, papa. Bon, mwen konn sa m ap fè, mesye. Ti defi sa a, m ap eleve l. Jeneral la te fè yon kou de fòs, nou menm n ap fè yon koudeta. Se sa, se sa, se sa menm. M dakò avè w, cheri. Wa ede nou chase lespri mal sa k ap fè n viv mal ke animal sa. Yon ti gwoup mechan toujou met peyi a nan touman. Bondye, wa ede nou fè jijman sa. E, mesye, m ap mande ki nèg m ka konfye palè a kòm prezidan, mesye? Paske mwen, mi rekonèt mwen twòp. Ou vle prezidan ou menm? Non, ansyen. M santi m twò jèn pou pèp soufren sa. E si pèp la pa dakò? E si pèp la pa dakò? Monchè, si pèp la pa dakò, je ne suis pas responsable de leur sort. Gade yon ti bout tè, rele n chè mèt, chè mètrès, pa ka antann pou n viv ladan l. Nou rele dyab pou n wè kisa n ka fè. Gen lè dyab menm pa ka fè. Se sèl Bondye pou ki di yon mo nan sa. Bon, mesye, mwen menm m pa ka prezidan, ou konnen. Ou pa vle prezidan, misye pa vle prezidan. M konn on nèg ki poze kandidati l depi ti konmkonm t ap goumen a berejèn, n ap ba misye pouvwa a. Kiyès nèg sa a? Bon, ansyen, bon, si l pa dakò. Kòman? Si l pa dakò. Misye genlè fou, men. Tande byen, di m ki ansyen kandida kounye a la w ta rele, ou di y ap ba w pouvwa san fòse, hein? Se fou menn, hein? Di m ki nèg ou ta ba l yon pouvwa san fòse pou l di non, kiyès? Tout pale w ap pale la, ou poko janm di kiyès ou pral bay pouvwa non. Monchè, misye rele Jesifra. Oh oh, ala N ap ba misye pouvwa. Papa. Alors, chérie, je serai la première dame. Oh oh. Sètènman. Se sa menm. Nou tande li, mesye? Madanm ou premyè dam. Jesifra, prezidan, madanm mwen, premyè dam. Se nòmal. Se sa menm. E se pa yon bagay ke n ap mize sou sa, non. Ebyen, n al lakay li kounye a, non. Nou pral pran misye. M byen di nou, Jesifra, prezidan, madanm mwen, premyè dam. Se nòmal menm. Alon, Sentespri, pèp la bezwen yon gouvènman, yon gouvènman. pran, m pran. Sa k sot pase m kay vwazen an? Se jodi a m wè m pa gen jistis pou mwen. Se jodi a m wè m pa gen temwen, pandan move je ap maspinen m. Papa, ou gen rezon ap pale konsa. W ap vini. Chak lè m ap pale, toujou ap di konsa m rablabla twòp. E wi, pwovèb sa m p ap janm bliye l. Ti kòchon ki te kouche akote manman l. Ti kòchon di manman, sa w gen djòl ou long konsa? Epi manman an di konsa, e pa vini w ap vini. W a wè longè baton machwè w. E pou bay verite. Enben papa, sa depan. Se talè a la wi m wè di verite se ofanse zotobre. Antouka, si w pèsiste, yon bon jou, ou gen dwa ap mache sou granri, batiman ap frape w. Ayayay! Kounye a w ap pale an para asyèt. Kounye a lè w kòmanse pi gran la, ou pral pale an parabòl. Kounye a la, je m koumanse klere sou tout sa k ap pase andedan lasosyete a. Kèt! Sosyete! Ase! Sosyete! Chak jou s on pannad, pannad. Ou pa remake lafen malad? Kèt! Ase! Lamizè! Gade lè lamizè. Gade fout lè w demaske w la lamizè. Sa fè w pa fout kale kò w nan lòt gwo peyi etranje yo. Hein, sa k fè se la w ap vin kale kò w nan vye ti moso Ayiti. Hein, lamizè! Kisa w griyen dan w di m la lamizè? Ou konnen trè byen, pawòl anpil, ni an bèl anglè, ni an bèl espanyòl, ni an bèl franse, ni an bèl kreyòl, pa ta ka fouti fè lasoufrans pe dyòl. Ah! An fout latòl! Lamizè! Depi w parèt lòbòy y ap fout ou deyò. Si nou te fout tèt ansanm, lamizè ou pa t ap ka vin kale kò w la. Papa, poukisa w ap tching-tching yo konsa? Ou pa w sanble yon tèt zonzon, ZONZON, men plen l pou ou. Ti vwayèl ki fè m tounen yon tèt zonzon, se paske m pa fin remake w se pongongon. Kisa w ap soufri? Kisa w di lamizè? Ou di m konsa m fenk koumanse fè jalou. Sa k fè m fin fout tonbe jalou, se paske m twò twò bakoulou. Ou ranmase tout sa k gen pou ou, se sa k fè m fout tounen lougawou kont ou. Menm si l ap kraze zo machwè m anba sabò, se pou m fout bokse lamizè, e pou m fout goumen avè l lajounen tankou lannwit. Mouche sa s on lijan boy. Wi! Se pou m kase dyòl lamizè, se pou m frape l nan tout twou. Antouka, pito m fè sa, pase malgre sa, yon jou, sa va fini. Jou kilè sa va rive? Èske se jouk lè flanm dife a retounen, n a va sispann goumen? Nan goumen antre nou de je n pete n pa menm wè si kontra latè doubout. Tout priyorite n se pouvwa, lajan ak anpil boubout. Di m non, èske se jouk lè lafen di monn rive flanm dife ap parèt, n ap fout sispann goumen? Di mwa non, pandan m ap di sa m santi kè m ap sote. Sa l ye, sa k fout genyen lakay mwen? Pale anpil sa a, sa fini, w arete. Sa k fout genyen lakay mwen an? Ou wè isit Pòtoprens, mezanmi, ou pa konn ki lè w ap fè yon bitay. Mesye, poko tire non, poko tire non. Poukisa? Paske m pè bal. Prese non, cheri, prese non. Ah wi. Bondye. Ann avanse, ann avanse. Wi. Kote, bon, mesye poko tire. Mouri deja, kontinye, kite m pale anvan. Kite m fè tèstaman. Daprè sa m wè k ap pase la, nous sommes tout au bord du temps de trouble. Woy! Mesye kite m pale. Perèz gen dwa fè n tonbe san nou pa frape m wi. Kòman w ap tonbe san w pa frape w la? Pou m tou mouri paske m fè kè a e m pè bal. Moun, se laperèz ak lamizè ki fè lavi yo tounen on lanfè. Epi yo pa konn sa pou yo fè. Grenn bal nan nwit fè yo fè kè. Pa kriye, pa kriye. Tanpri w, se mesye sa yo ki vin tiye m. Anvan yo tiye m, m ap pale w sa pou fè. Wi. Ou konn sa k pase? Mesye poko tire non. Non, tande. Kite m fin pale. Ou konn sa k pase? Wi. W a pral anfas la. Vwazen Teyo. Wi. Ansanm ak vwazen Omè a. Mesye sa yo chak dwe m 600 goud. Oh, oh! Dakò? Wi. Depi mwen mouri la, vouch! Wa vay pran yon vach nan men yo. Dakò? Cheri, Kounye a la. Sa ap mache, wi. Sa w ap fè? W ap pral gade anba gadmanje a. Dakò? Wi. Anba gadmanje a, w ap pral wè yon kle. Kounye a w ap pral ouvè pi wo. W ap pral wè de kle. Dakò? Wi. Kounye a, misye poko tire non. Poko non. Pa tire sou tèt mwen non, mesye. Se yon testaman m ap fè. Paske m konnen m mouri deja. Ala tray papa. Ou wè, kounye a la, w ap pral wè de kle. De kle sa, w ap pral pran dezyèm nan. W ap pral ouvè ti ofis vè a. Anndan ti ofis vè a, w ap pral wè uit kle. Non, mezanmi, nou pa ka di m twòp kle, mesye. Se kle m gen, kite m bay kle. Kle sa yo, nou ka ouvè nenpòt bank avè yo, depi seri a bon pou li. Lè fini, se nan peyi demokrasi moun ap viv. Anvan moun mouri, dwe pale. Si nou tout pa vle viv an frè, nou tout ap peri an idyo. Pandansetan, w ap al pran setyèm nan, nan uit kle a. Setyèm nan. Kounye a, w ap pral ouvè gadmanje a. Anndan gadmanje a, w ap pral wè 22 kle. Ay, mèsi anpil. Se nòmal. Antouka, anvan nou tiye m, m pa ta renmen pran kou, mesye. Ou wè isit Pòtoprens, ou pa konn ki lè w ap fè yon bitay. Ay. Kounye a la, nan 22 kle a, w ap al pran kenzyèm nan. Kounye a w ap al ouvè ti Chinese la. Anndan ti Chinese la, nan dezyèm pòt la, w ap pral wè 57 kle. N ap fout tout tire misye, tonnè. Woy! Mesye! Men mesye, anvan nou fè yon bagay avè m, kite m pale. Se kle m gen, kite m simaye kle. Pran kle pou n al ouvè bank ann Irak, ann Izrayèl, a Pari, Kanada, Etazini. Depi seri a bon pou yo, mezanmi. N ap byen pote yon ti kòb mwen pou ak klowòs la. Se kle m gen, mesye, m pa gen lajan pou di ay pran lajan. Se kle m ap bay. Ou wè kle se yo m ap bay la, mesye. Menm Bank Mondyal nou ka louvè avè yo, depi seri a bon pou li. Oh, oh. Pandansetan, 57 kle a, w ap pral pran 57èm nan. Kounye a w ap pral ouvè ti bis fèt wouj la, kote m konn sere soulye m nan pou ravèt pa manje l la. Dakò? Ouvè l, serye. W ap pral wè nèf kle. Woy! Kote? Letènèl! Ki bò nou wè m ye? Isit la? Isit la ye menm, wi. Ok, m panse m ale deja, wi. Si nou pa pran respè ak linyon kòm bousòl, n ap toujou gen eklatman sosyal nan peyi nou. Konn sa ki pase? Kounye a la, m ap fini, mesye, se nèf kle sèlman. Ou wè, i te 57, i redui a nèf. Nevyèm kle a, w ap pral ouvè lòt ti bifèt jòn nan. Dakò? Wi. Kounye a la, mesye, anvan m mouri, il faut que m manifeste, ou konprann? Paske se lamizè m ap kite vouzan pou mwen. Gade yon ti bout tè, rele n chè mèt, chè mètrès, pa ka antann pou n viv ladan l. Nou rele dyab pou n wè kisa n ka fè. Genlè dyab menm pa ka fè. Se sèl Bondye pou ki di yon mo nan sa. Kounye a la, w ap pral pran senkyèm kle a. W ap pral ouvè yon lòt dènye bifèt anba nèt la. W ap pral wè twa kle. Twòp kle! Non, pa gen twòp kle, li prèske fini. Men bon, li te 27, men kounye a li desann a twa. L ap pral ka zewo tou. Kounye a w ap pral pran dènye kle a. W ap pral ouvè anlè tèt la nèt. Anlè tèt la, w ap pral wè yon ti papye. Ti papye a ap endike w kote m antere yon lajan. Si w vle kite lajan kote w wè m antere l la, fè foto l. Wi. Dakò? Lè sa depi w fin fè foto l, moun pa ka vin pran l la. Dakò? Ok, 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 sa va, sa va, sa va. Wi. Bon, mete w la. Pou nou tiye m? Mete w la. Pou nou tiye m? Mete w la, yo di w. Oh, oh. Mesye, pou tiye. Cheri, vin nou mouri. Vin. Non. Non. Bon, antouka, mesye, pa gen pale anpil, m konnen sa m deja ale, men anvan m mouri, m ta renmen pale ak pitit mwen Sifwayèl. Oh, oh. Dakò? Sifwayèl! Sifwayèl! Plaît-il, papa? Vin wè papa w anvan i mouri. Kiki. Pe fout djòl ou. Pa gen machin ankò non, pitit. Pa gen machin ankò, paske m pa la pou m achte pyès pou ou. Dakò? Pase machin nan, bay vag. E pa ki paradòks, se sou zam ou t ap monte la, wi, Sifwayèl. Sifwayèl, m apral mouri. Sa pa ka fèt. Non, i ka fèt, i ka fèt. Se yo k ap fè l, i kapab. Enben, se konsa l ye, wi. E nèg CIA yo k ap fè l, i kapab. Sa ka fèt. Dakò? Pa kriye, pa kriye. Non, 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 Sifwayèl, Sifwayèl, konprann nou. Ou wè isit Pòtoprens, ou pa konn ki lè w ap fè on bitay. Se gason ki la. Nou konnen w gason, menm si w poko gwo gason, men se on twa ka gason kanmenm. Dakò? Pa kriye, pa kriye. Bon, konbyen tan n ap kriye, san n ap fè, w ap pran moun vin mouri ansanm avè m. Vini. Ou pa mouri. Ah, ou pa mouri? Non. Anmwey, sèl nou ki te ka prale? Non, men vin m pale w sa pou fè. Ou wè pandan m mouri la, m ap fè on dènye pawòl avè w. Wi. Chak, wi, se on konsèy m ap bay. Chak 4 jou, pou manman w benyen w, mete rad sou ou, pou w vin wè m nan simityè. Lòt mò yo pa fè m pè, papa. Oh, oh. Eh, yo pa fè w pè, yo konnen e pitit mwen ye. Wi. On lòt mò ta konprann pou fè pè m fout kase djòl li. Mouche sa se on lijan boje. Bon. Bon, mesye, oh, Letènèl. Alon lavi, se lanmò. Ki sa la? A di li lè pou l al al misye deja. Mèt la, avanse. Wi. Se Jesifra lestomak. Wi. Wi. Kòmsi se Jesifra m rele? Ya, m kwè, e pa si se sa w rele, m konn se konsa w rele. Wi, se konsa. Bon, m reziye m, mesye, se Jesifra. Ou te kandida a la prezidans. Wi. Oh. Mezanmi, mesye, si se pou sa n ap tiye m nan, ban m lavi. M pa t ap janm rantre djòl mwen nan bagay kandida, menm, mwen menm. M pa t kandida, m pa t kandida. Mwen menm kandida, kandida mwen menm. Si se pou sa n ap tiye m nan, ban m lavi. Depi w pa t kandida, de bal nan tèt. Oh, oh. De bal. Nan tèt? Wè. Nan tèt. E pa sa non. Kòmsi se nan tèt ou chwazi pou ban m de bal la? Wi. Yon ti gwoup mechan toujou met peyi a nan touman. Bondye, wa ede nou fè jijman sa. Se pou tout bon? Wi. Gade koze! Arive. Arive ou sa? Isi. Wi, men poukò tire, mesye? Poukò tire, mesye? Nou pèdi twòp tan, cheri. Letènèl. Ou te kandida oubyen ou pa t kandida? Ou pa ka mande m de bagay konsa, m pa timoun. E pa sa. Se nan tèt ou chwazi pou de bal la. Wi, kòman? Kòmsi Kote w te bezwen pou yo ba ou l? Tann mwen. Nou pa ka ban m de bal la nan talon soulye an? Oh. Enben, gen moun ki ret avè w isi a la? Hein? Ou pa m sa di kote pou yo tire l. Si nou tout pa vle viv an frè, nou tout ap peri an idyo. Non, nan talon soulye an, m te. Mèt la avanse, oke? Di l sa w ap di l la, cheri, pou nou prese. Mesye, mesye, mesye. Enben, ba li. Tann, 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 tann. Nou di si m pa t kandida, n ap tiye m, e pa sa? Wi. Bon, mesye, nou poze yon keksyon. Madam, ekoute. Atandi. Nou poze yon keksyon. Ban m san m pou m reponn. Nou pa ka poze m yon keksyon vouch, annik san reflechi, pou nou di yon bagay konsa. Lè a pase, nou prese. Enben, kite m reflechi pou m wè si m te kandida. Kandida a la prezidans. Ah! Ok. Ah bon, m te kandida. Enben, se sa. Kounye a m sonje sa. Enben, Jesifra, nou menm w wè la, nou vin chache w pou n ba w pouvwa a. Kisa? Nou vin chache w pou n ba w palè. Gade, m pa fout dakò, tande. Se mwen k fè koudeta. Ou pa tande sa m di w, m pa dakò. Eh, madanm. Gon prezidan nan palè a deja. Gade yon ti bout tè, rele n chè mèt chè mètrès, pa ka antann pou n viv ladan l. Nou rele dyab pou n wè kisa n ka fè. Genlè dyab menm pa ka fè. Se sèl Bondye pou ki di yon mo nan sa. Mwen pou di gon prezidan nan palè a. Wi, se sa m di. Bagay konsa pa konsène w. Bagay konsa pa konsène w, cheri. Al pran pouvwa nou pou kont nou. Frè dyab nan sa gade w tounen. Woy, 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 atè, woy, anmwe! Desalin, Prezidan, m prezidan. M prezidan, cheri, m prezidan. M pa fout dakò m di. Cheri, kite m prezidan. M pa dakò m di. Wi, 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 m prezidan. Si m pa prezidan, peyi ap kraze. Ou wè lè yo fin inogire m kòm prezidan, tout bèl ti fanm yo ti asepte sasiyèt Jesifwa, ti asepte madouyèt Jesifwa. M ap mete yo tout senatèz, majistraz, depitez. Byenvini! Se plis fanm. Fanm, m ap bezwen lachanm. Oh, oh. Nan ki w ap foure kò w la? M prezidan. Ou pa ka kite moun yo al pran prezidan yo a pou kont yo. Prezidan konn eli san eleksyon. Tann, tann. Kisa ape lite, ape goumen, ape batay pou gen pouvwa, wa, wa. Kisa tout moun bezwen prezidan. Pa wè se zafè yo y ap regle. Nou pa wè se san nou y ap vin souse. Mèt la twòp kesyon. Gade, nou pa vle prezidan nou. Yo pa vle nou, se mwen yo vle ba li, wi. Men mwen m pa konprann anyen non. Jan prezidan bon, mesye. Pou nonm pa vle, pou se mwen yo vle ba li. Ah, ok. Pa tounen mesye avèk mwen. Bon, men sa ki pase. Mesye, kite m, cheri, kite m prezidan. M pa dakò, m di w. Manman, kite ba m prezidan non, kite ba m prezidan non, pou lamizè fini pou mwen. Men si frè l pale avè w, i di w kite m prezidan pou lamizè fini pou li. Alò, prezidan se komès li ye? Men se pa sa, men ou di gon prezidan nan palè a. Men se pa mwen k ap pral pran l. Sa pa gade madanm lan? Sa pa gade w, madanm. Ebyen, kite moun yo al pran l pou kont yo. Ou pa tande yo pa vle, se mwen yo vle itilize. Gran nèg toujou pouse w devan, fè w fon bann vye aksyon. Epi kou bagay la gate, li annik vole y ale. Ah, ou dakò ou menm? Enben, ale non. Tann mwen, anvan m dakò, ban m poze yon kesyon. Gade, palè a pa gen sekirite? Chaje. Plen sekirite. Kouman n a pral parèt? Men jan w wè a la. E si yo tire anwo nou? N ap tire tou. Atè! E mwen m pa konn tire non. A, a, e vi prive w, monchè. Ala kote gen koze, papa. Iya! Non papa, moun k ap bay pouvwa devan, prezidan y ap ba li la dèyè. Paske si gen kout bal, m a fè bak tankou kribich. Ou twonpe w. Hein? Se prezidan ki devan, nou menm nou dèyè. Yo gen milyon ak pwoteksyon, yo pa sonje si ou dèyè. Ou menm konn fè yo fè lajan, ou ret ak pèp la ou t ap kraze. E la mezanmi, gadon pouvwa. Kisa w te vle la? Ou te vle pou prezidan dèyè? A wi? Wi, moun yo k ap bay pouvwa devan. Ah, m konn ki pwoblèm ou genyen wi la. Bon, e pa sa, anvan sa, on kesyon m ap poze w. Sa k fè w pa pran l? Ou ka twouve w byen frekan, wi. Non, se on ti kesyon m poze, kòm se pa anyen. Se ratiyès! Wi, je sais. Èske se fòm tèt ou pi bon pase m ki fè m bon prezidan, ou mande sa k fè m pa pran l? Men se sa, se m wè fòm tèt mwen pa sanble sa. Mwen se wou yon gwo nèg de grann tay. Yo Bon, twòp pale anpil, cheri. On vòlè. Prezidan avèk de bal nan tèt ou. Sa m pito. Prezidan avèk lanmò. Sa m pito. Wi. Prezidan. Mon palais sera au Rex Théâtre. Ah. Bonjou, pèp ayisyen! An menm tan, good morning! Ou konnen fò m salye yo? Pèp ayisyen, m santi ti jan nou ajenou. Oh, oh! Anpil mizè fini ak nou. Enben, se konsa l ye, wi. Konbyen nan nou la ki pa ka bouyi yon patat? Ou pa tande sa m di w, m pa fout dakò. Cheri, silans. M pa dakò, m di w. Cheri, silans. Mesye, mesye, mesye. Silans. M ap fè malè sou madanm sa. Non, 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 pa fè malè. Cheri, koute. Bon, e pa sa tou, non. Cheri, ou pa bezwen pale. Se premyè dam ou pral ye. E pa pèmèt ou. Se vre? Se premyè dam. Pa pèmèt ou. Kouman? W ap prezidan? Mwen menm m ap premyè dam. Ala kote gen koze, papa. Jesifwa prezidan, madanm mwen premyè dam. Gadon pouvwa! Nan ki zòn pouvwa sa soti? Madam, fon ti avanse, silvouplè. Dekole w avèk premyè dam nan. Ah, ah. E madanm mwen, sa m pral fè avè l? Egzile sa. Egzile l? Son tèt mare w genyen. M pa ka kou egzile l konsa, non. M dakò m tèt mare, wi, mwen. Madanm, sa k pase la? Pa pale, cheri, kite m pale. M dakò m tèt mare, kite m p ap kouri. Kèt. Ou di m egzile? Wè. M pa ta renmen egzile, paske m pa konn jan sa ap pase. Bon, e pa sa tou, non. N ap mete m prezidan. Pa gen eleksyon si pèp-la pa dakò. Si pèp-la pa dakò? Ki afè pèp w ap pale la? Ki bagay pèp misye ap vin pale la? Se bagay sa m pi pa ka wè. Pèp! Wi, wi, wi. Wi, mèsi anpil. Ou pa vle on pèp devlope. Enben, se konsa l ye, wi. Ou ka ret sèl kòk chante. Restez-vous en calme. Restez-vous en calme. Ou konprann? Lè fini mwen sa k dwòl la, kounye a la, men ou di m prezidan, se madanm ou k ap premyè dam. Wi. Bon, mouche sa, ou pa gen fanm? Kòmsi m wè sa enposib pou m ap redi al achte yon kabann de plas pou nou kouche. Mèt la, m pa ba w fanm. M twouve w byen frekan. Mouche sa s on lijan boje. O o. Ou pa ban m fanm? Non. Epi premyè dam? O o. Gadon pouvwa. Ou poko konprann anyen. Lè w fin fè sa w ap fè lan palè a, se mwen a mari m wi k pral dòmi lan palè a. Ou pa ka mande m de bagay konsa, m pa timoun. Ou menm ou pral jwenn tèt mari w la. E sa k fè w pa tou ba mari w la li? Cheri genlè konnen se sòt ou sòt sa fè ou ba l plas la. Mèt la, mèt la, mèt la. E madanm mwen? Egzile sa. Cheri, vin ba l. Vini. Ou konn sa ki pase? Gade byen nan ki estil de pouvwa yo vin pran m pou foure m la. Gade nan ki salmalaza pouvwa nèg yo vle pran m, penetre m la. Regade sa byen. Yo di si m pa prezidan, m ap kadav. Kounye a la, m reziye m jan l pase, l pase. M ap pran prezidan. Gen pati m nan rele PSV SPVV. Cela signifie patizan sa ki vle, sa ki pa vle, vouzan. Tann, tann, tann. M ap egzile w. Tande m wi pou m sove lavi m. Tande! M ap egzile w pou m sove lavi m. Men w konn kote m ap egzile w? Mwen, m ap kantonnen nan palè nasyonal. Ou, m ap egzile w kazèn Desalin. Se dakò m fout di w m pa dakò. Wi, sanse dakò paske se madanm mwen. Sa m di l, se sa. Ay. Avanse, prezidan. Bondye, gadon pouvwa. Sa gen yon bèl bagay. Gen yon bèl bagay. Bon, bon, lè fini, men sa ki pase. Mesye, men sa k pase. Bon. Ya. Paske jan m santi kè m ap sote la, m pa konprann anyen. Alo, alo, enhen. Pepe, dakò. Wè. Mezanmi, sa di la, kòmsi m tande l ap pale. Non, n ap negosye, n ap negosye. Papa la. Li prèske dakò, wi. Sèlman ranje tout bagay pou nou, konprann? Wi, papa la. De cha yo, mete yo devan. Madam, pa pale afè tiye, non. Gade yon ti bout tè, rele n chè mèt chè mètrès, pa ka antann pou n viv ladan l. Nou rele dyab pou n wè kisa n ka fè. Genlè dyab menm pa ka fè. Se sèl Bondye pou ki di yon mo nan sa. De cha yo, mete yo, lè fini dispoze tout moun yo, oke? N ap vini. An cha yo nan men nou. Èske w wè ki pwoblèm ki gen la? Se ke depi a 8 è di maten, ou te dwe prezidan. M ka fin prezidan la, ap vin ranse la. M ka fè yo konn moun. Jesifra, w ap repete bann pawòl sa yo. Ou an dirèk, wi. An m an dirèk? Mesye pa la, mesye, m pa konn si m an dirèk. Gadon pouvwa. An m tande prezidan depi a 8 è di maten. Depi a 8 è di maten. Anben, mesye, men sa ki pase. Bon, mwen, m reziye m kounye a. Ou reziye w, w ap sonje di m pa dakò. Tande non, s on pawòl m pral di. Pawòl sa, s on pawòl selèb. M fout reziye m, mesye. Sa i soti, i soti. Ke nou menm, sa n ap fè, nou k ap ban m pouvwa, nou met devan. O o! Ay ranje palè a, mwen filme l wi, m ap gade nan televizyon. Konprann? Paske si gen kouri, paske mwen m pè bal. Paske m pa ta renmen, kòmsi mwen menm se, m pa ta renmen mouri prezidan. Èske nou tande misye? Nou tout la n ap tande misye. Ou renmen papa l la, lè papa l la mi. Enhen. Ou pa renmen lè l vèt. En en. Poukisa? Paske vèt la gon ti gou rak. Enben, jodi a, kit li rak, kit li brak, kit li vèt, kit li mi, w ap manje. Ale, ale! Ok, nou mèt ban m papay la. Nou mèt ban m papay la, mesye. Abiye misye. Bon, mesye, Bon, m reziye m nan san m nan san nèt. M prezidan. Sifrayèl. Ou wè ti pitit vwazen an ki te fout ou kalòt lòt jou a? Pran gwo bout baton fè a. Ay fout l on kout baton nan do. O o! Ala kote gen koze, papa. Ou tande? Paske m deja prezidan. Fè rapid, tande! Frekan. M reziye m. M deja prezidan. Paske tout sa k pa ben ranje kò a yo. Degaje nou prese non. Ke sa k te ban m kout chaplèt nan do. Ranje kò yo. Cheri. Bon, men sa ti fache. Bon, mesye, kòm pa egzanp. Mwen m ap. Oh! Sa w gen? Papa, depi m fin ba pitit vwazen an kout baton an, vwazen an rale baton an nan men m, i fout mwen yon kout baton. Epi i di i pa janm bese tèt devan moun, i fout mwen yon kal pou listwa. Mwen premye fwa m wè sa wi, pou yon moun pa respekte pitit prezidan. Prezidan, m inogire deja. Ou wè, mwen menm, m pa janm bese tèt devan moun. M bay yon sèl kal pou listwa. Poko prezidan, Jesifra. Ok, kite m fin prezidan. Wi. Gen lè w t ale twò brèf sou li. Ou wè isit Pòtoprens. Pouvwa poko menm parèt. W ay banbile nan pouvwa. Ou pa konn ki lè w ap fè bitay. Sa n ap fè, sa n ap fè a, fè l nou fini non. Ah wi. Gade. Bon, vin pale w Sifwayèl. Wi. Mesye, nou konn sa ki pase? N ap ban m prezidan, m reziye m. Yeah. Nou di madanm mwen. Madanm pa m. Madanm m prezidan, madanm ou premyè dam. Yeah. Ok. Enben, sa k ap fèt, mwen menm, m ap bay, se prezidan m ye, m ap bay premye minis. Kiyès w ap bay premye minis la? Sifwayèl. Oh! Sifwayèl! Sa k gen ankò e pitit mwen. Ki laj misye? Misye gen 12 an. Ala kote gen koze, papa. Men se 12 an US. Konbyen kòb la ye deyò la? Oh oh! 2, 36. Misye bon! Abiye misye. Ok, Sifwayèl, al abiye w, mete vès. Vin a vès mwen pou mwen tou. Sifwayèl, fè pase anba lavil la. Fè yo desoude antèn nan nan mouda w. Fè vit tande Sifwayèl, pa gen machin ankò, tande ou deja premye minis. Oh oh! Bon. Wi, lè fini ankò, mesye gen pwoblèm toujou, wi. M gen manman m ki konn fè tablèt. Sa k pase? Andeyò Okap. N ap bay minis komès. Ah, paske manman w konn fè tablèt, pou yo ba l minis komès? Wi. E si l pa ka fè l? N a fòse l, se manman prezidan, n a fòse l. Ala kote gen koze, papa. Lè fini m gon ti pitit mwen ki fèt lòt bò, ki rele Lora. Li gen 3 mwa. N ap mete l minis afè etranjè. 3 mwa? Wi, se pitit prezidan la fè l. Men cheri, nou pa bay ankò non, rès la se nou. Non, non, non. Kòman? Non, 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 non. Atandi. Lè fini ankò tou, m gen yon kouzen m ki konn jwe foutbòl. E vre wi, yon kouzen m ki konn fè defans. N ap mete l fè minis defans. Ok. Rès la e pou nou, cheri. Ok? Pa bay ankò, paske rès la e pou nou. Ou pa ka pran tout moun sa yo. Ok. Pa gen pwoblèm. Ok. Fè, yo prese avèk premye minis lan, non. Kot premye minis lan? Al chèche l, non. Si misye pa vini, m ap, An si premye minis lan pa, non, l ap vini. Pran premye minis? Ah, non, pa pran lòt. Tann mwen. Sifwayèl! Sifwayèl! Fè vit! Mesye dam yo k ap bay pouvwa prese. Oh, oh. M pa konn sa k ap tann yo devan palè. Ou mal pale, Jesifra. Wi. Ou mal pale. Kouman? E pou w di ou pa konn sa k ap tann nou devan palè. Yo pou m di, paske se pa mwen ki chèf pouvwa. Ou wè isit Pòtoprens, ou pa konn ki lè w ap fè on bitay. Pa ou prezidan, Wi. Pitit ou premye minis. Se sa. Y ap fè vit, tande. Wi, m ap fè vit. Fè vit! Wi. Sifwayèl! Fè vit! Mesye dam k ap bay pouvwa yo prese. M pa konn sou ki resif y ap pral moute devan palè. Pou w ap fè tirè sa yo, wi. Se nou pou di, Jesifra. Antouka, mwen menm, si gen kouri, mwen menm, m p ap kanpe, non. Oh, oh! Genlè vès la twò piti, premye, o premye, woy, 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 premye, ou fè m wont. Bondye, gade jan premye a fè m wont, Letènèl. Genlè yo p ap ba w premye ankò, Sifwayèl. Wouy, wouy. Epi yo wè w nan televizyon, sa pral gate. Woy, woy, Sifwayèl, di vès ou twò piti. Wi. Ay, Letènèl. Gade yon pouvwa ki vin pou nou, Bondye. De. Oh, de, papa. Ah! Ah! M gon sinas nan mwen menm, wi, mwen menm nan. Oh, oh. Ah! Depi w wè m moute kòl mwen devan dèyè, konnen m pral nan kouri. Mesye, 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 m kite prezidan, mesye, nou mèt revoke m. Pèp ayisyen, ne comptez pas sur moi pour faire la politique. Paske genlè m pral nan kouri, paske m pa ka konprann anyen. Depi w wè m kòl mwen. Ou pa janm tande pa, ou pa janm tande moun ou menm. Cheri. W a sonje m di w m pa fout dakò. Manman, fèmen djòl ou. Se premye minis k ap pale la. Sifwayèl! Vin pale w. Manman w se pou ou l ye nèt wi. Ou pa konn jan sa pase, Sifwayèl. Kounye a w gen pou wè n ale la, epi se sou branka yo pote nou tounen lakay wi. Ou wè isit Pòtoprens. Ou wè jodi a yo mete w premye. Ki lè w ap Demen si Dye vle, ou ka menm vin katriyèm. Wi. Se manman w li ye, fò w respekte manman w. Ou poko menm moute premye. Epi kareman, gade sa w ap di. Mwen di manman fèmen djòl li, se premye minis k ap pale. Gad, menm chosèt ou poko gen. Lè m fin moute, m a va achte. Oh, oh. Bon, lè w fin moute, ki bò? On pye mango? Se mwen m prese, ok? Ann ale. Ok. Premye minis, aranje-vous. Prezidan, arrangez-vous ici. Premyè dam, avanse. Bon, mesye, non, m pa kay prezidan konsa, fò m al benyen pou mete vès. Non, mesye, sa pa posib. Mwen ede nou chase lespri mal sa k ap fè n viv mal ke animal sa. Yon ti gwoup mechan toujou met peyi a nan touman. Bondye, w a ede nou fè jijman sa. Ban m al benyen, mesye. Mèt la, tann. Kòmsi san benyen pou m prezidan? Kareman. San benyen pou m prezidan? Pa gen pwoblèm. W a benyen nan palè, palè a gen dlo. E sa k pa manke nan palè? An palè a gen douch? Gen douch. Men mesye, nou vin two anfòm pou mwen. Palè a gen vès tou, wi. Pa gen pwoblèm. Ann avanse. Premye minis, avanse. Premye minis. Tout nèg gadavou. Diskou. Diskou. I pa pou mèt mwen kou yo, papa. 3, 1, 4, 5, wi, non, wi, 1. Premye, couchez-vous. Mezanmi, wi, e pou fè yo tire sou tèt nou. Sa k ap pase w la? Men non, se vre, moun yo ba w premye minis, yo fout ou diskou, epi ou fout kòmanse wè ba moun nan diskou vre, ou gentan fout li 5 kou. Kote li ye? Si misye se pa premye minis. Wi. Si se pa premye minis. Wi, eskize, eskize. Eskize, chèf pouvwa. Èske tande? Wi. Wi, silans. Eskize, tande chèf poupou. Ou tande chèf vwa vwa. Non, mesye, m pa renmen mo gate sa yo. On non gate m ba w, wi. M pa vle non gate sa yo. Antanke chèf pouvwa. Chèf vwa vwa, m ka aksepte. Non, wi, wi. Men chèf poupou a, m pa vle l. Dakò. Ok, wi, ok, chèf pouvwa. Tande. Chèf pouvwa di w diskou. Ou pa dwa bay moun nan diskou. Bo, bo, ou gentan fout moun nan 5 kou. Si i te vle la, i te fout tiye w la, wi, premye. Si se pa premye minis lan, l mouri. Gade yon ti bout tè, rele n chè mèt, chè mètrès, pa ka antann pou n viv ladan l. Nou rele dyab pou n wè kisa n ka fè. Genlè dyab menm pa ka fè. Se sèl Bondye pou ki di yon mo nan sa. Pa tiye l. Men se ou ki mal di l tou, wi, chèf pouvwa. Se ou ki mal di l. Se pou te di l, message à la nation. Vous avez raison, monsieur le président. Pwen final. Ou wè isit Pòtoprens. Premye minis, message à la nation. Ala kote gen koze, papa. Pour le pays, pour les ancêtres, mourir est beau. Oh, oh. Mourir est beau. Mourir, mourir, mourir est beau. Entre nous est beau. Oui, est beau, se pou moun yo ka bay pouvwa. Mouri est beau, pa bon pou mwen avan sifwayèy. Mouri est beau, mouri est beau, se pou mesyedam yo ka bay pouvwa san eleksyon. Mouri est beau, pa bon pou mwen avan. Mouri est beau, bon pou prezidan ak premye minis lan. Oh, oh. Men prezidan pa te mande pouvwa. Se nou k ap ba li l, se nou k ap fòse l. Okontrè menm, mouri est beau ta pi bon pou premyè dam nan. Mouri est beau, ta bon pou mwen avèk sifwayèy. Pa mande Jesifra lè l rive sou pouvwa sa l ap fè. Oh, président, à vous. An nou nan kò m tou. Mwen, m pa t pare mwen menm. M pa t gentan prepare, nou pa ka fòse m di sa m pa bay yo pouvwa. Ale non, Jesifra. An m mèt ale? Wi. Mèsi anpil. Oh, oh. Demen si Dye vle, n a wè. E pa ale nou di m ale? Se on piyay? Avanse, oh, oh. Sifra, m t ap kite w ak pouvwa, wi. Ann ale, ann ale, ann ale. Diskou? Wi, a. Sa Sifraël te di, li pa ka bon pou mwen avè l, se pitit mwen. Non, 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 prezidan, premye minis, de bagay diferan. Si ba l yon diskou, wi. Non, non. Non, se vòl m ap pran. Si j'étais président de la République, madanm ou grenn amò, premyè dam, madanm mwen pa dakò. Sifraël, premye minis, ou menm a lendistri. Non, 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 non. Finans. M te vle pran finans lan tou, ansanm avèk direktè lotri. Se pou sa m ap mete w minis. Non, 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 non. Finans se pou mwen. M te vle pran twa plas, wi. Non, li p ap ka bon. M te vle prezidan, minis finans plis direktè lotri. Oh, oh, ala kote gen koze, papa. Kèt, mesyedam, kilè n ap chanje konpòteman nou? Latina! Nou menm, premye pitit Ewòp ak Lamerik. Latina! Gade sa k ap pase kounye a. Latina! Yo konsidere n kòm dènye ann Amerik. Latina! Poukisa yo di se nou ki pote sida? Latina! Poukisa yo pa vle wè san nou konsa? Latina! Yon san ki te koule pou bay anpil lòt libète. Latina! Lontan, kote n pase, yo te toujou bat bravo. Latina! E nou pa t konn pran ti bato pou n al mouri nan dlo. Latina! E fò n pa bliye, se nou menm premye nwa ki pote banyè laviktwa nan batey pou libète. Latina! Antouka, mezanmi, si se pa jodi, se va demen. M konnen ti bourik la gen pou jwenn ladelivrans. An nou tout met men nan men pou nou fè on chenn solidarite, pou nou kriye ansanm, pou nou rele ase, ase pou ti bourik la. Ann fè fyète drapo nou an. Mèsi, se te Bourik la bouke nimewo 2 de Fernel Valcourt. Sa se tray tout malere.